mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retrouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale biznis. Yes, ou menm ki renmen biznis, si ou fè biznis pou plezi, konsèy sa yo nou pral bay la, ou pa bezwen ba yo twòp enpòtans. Men ou menm ki fè biznis, ou ta renmen reyisi nan biznis, ou ta renmen kite biznis ou an tankou yon patrimwàn pou pitit ou, pitit pitit ou, pou mouri, pou kite non w dèyè. Donk, ou mèt pran konsèy sa yo a kè. Mwen pote pou ou 7 erè ke w pa dwe fè lè w ap fè biznis. E 7 erè sa yo, yo valab pou kèlkeswa biznis la. Premye erè ke w pa dwe fè lè w ap fè biznis, se lè ke ou pa diferan. Lè ou fèk parèt sou mache a e deja gen konkirans, donk ou dwe diferan. Ou dwe vini avèk yon bagay de nouvo. An nou di konsa ou deside fè yon biznis pate, ou vle vann pate. Pa bliye, deja gen machann pate sou mache a deja. Donk ou menm, ou dwe vini avèk yon bagay ki diferan. Non sèlman kalite pate a li dwe nan yon lòt nivo, men tou voye zye sou prezantasyon an pa egzanp. Ou kapab di konsa bon, lòt machann yo, yo pa fè livrezon a domisil, bon mwen menm m ap gen livrezon a domisil. Vini avèk yon bagay ki diferan. Sinon, w ap pase inapèsi, pèsòn moun p ap menm remake si w la e gen anpil chans pou biznis lan kraze. Dezyèm erè ke ou pa dwe fè, se lè ke ou vle rich rapid. Ou vle pou biznis lan gentan w ap ba w anpil kòb rapid. Tout antreprenè ki reyisi e menm sa ki pa reyisi yo tou kapab di w sa. Depi w ap fè yon biznis, ou fèk kòmanse la 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa, ou gentan vle pou biznis lan fè yon ta de choz pou w ap touche tan, paske lè w fè yon biznis, ou vin ap travay avèk tèt ou, donk se biznis lan k ap peye w. Donk pandan biznis lan ap peye w la, ou pa ka vle pou w ap touche yon kantite kòb kote ke biznis lan poko kapab nouri. Lè w fèk kòmanse yon biznis, li tankou yon ti bebe. Donk si li tankou yon ti bebe, ou poko ka ap ba l manje gwo bout bannann di. Donk ou poko ka ap depanse pil kòb nan kòb biznis la. Pran pasyans, poze sanw, ti kòb, ti benefis w ap fè a, pa enkyete w, pi devan w ap kapab touche plis, w ap kapab jwi plis, s'il le faut menm pou vin rich pi devan, w ap rich pi devan. Men lè w fèk kòmanse a, pa prese, ou p ap rich menm kote a. Twazyèm erè ke w pa dwe fè lè w ap fè biznis, se pa bay kliyan yo move atansyon. Mwen konnen gen kliyan ki vrèman difisil, men sepandan, pa bliye se repitasyon biznis ou an ki an je. Ou fèk kòmanse biznis lan, e vwala ke w ap bay kliyan move atansyon, kèlkeswa rezon an, menm si kliyan li gen tò, ou dwe itilize kèk teknik pou kapab jere kliyan san ke ou pa oblije joure l ni maltrete l pou sa. Sinon, grenn kliyan sa a kapab fè w pèdi 100 lòt kliyan. Paske, pwiske ou te joure l, l ap fè nouvèl la pase pou ou de bouch an bouch e repitasyon biznis ou an ap tonbe nan dlo. Katriyèm gwo erè ke w pa dwe fè lè w ap fè biznis, se lè ke ou pa kontinye envesti nan biznis lan. Lè biznis lan kòmanse mache, li kòmanse ba w ti kòb, donk ou dwe kontinye envesti ladan l. Nan kòmansman videyo a, mwen te pran yon egzanp sou yon moun ki vle fè yon biznis pate. An nou di konsa, ou kòmanse fè biznis pate a, okòmansman, pa t gen twòp mwayen pou w te mete kliyan yo chita pou yo te kapab manje pate a. Lè ou kòmanse fè ti kòb, achte chèz, achte tab, achte televizyon, ou konprann, pou kliyan an, si l vle manje l sou plas, pou l kapab alèz. Pandan kliyan an chita bò tab la, l ap manje pate a, l ap gade televizyon, li ka manje nenpòt 5 pate, epoutan, si l pa t gen yon kote pou l te chita, li t ap annik achte yon sèl grenn pate epi l al fè wout li. Donk, kontinye envesti nan biznis ou. Vize pou pi devan. Senkyèm erè ke w pa dwe fè, se lè ke ou pa chwazi bon patnè pou fè biznis. Gen moun ki lanse l nan yon biznis, li gen yon ide biznis, li pa vle lanse l pou kò l. Donk, li chwazi yon patenè, li chwazi yon bon zanmi, li chwazi yon kouzin, yon paran kèlkonk, epi li di, m gen tèl ide wi, sa w panse si nou mete tèt ansanm pou nou kapab reyalize biznis lan? Epi moun nan di, oke, oke, oke. Men, pou fè yon biznis avèk yon moun, sa pa sèlman sifi. Lefèt ke ou menm ou gen ide a, epi moun nan swa li gen kòb la, sa pa sifi pou nou mete tèt nou ansanm pou nou fè biznis. Moun pa fè biznis avèk nenpòt moun. Pou fè biznis avèk yon moun, fòk moun sa li gen menm vizyon ansanm avèk ou. Fòk se yon moun ki onèt. Fòk se yon moun ki sou sa. Fòk se yon moun ki sensè avèk tèt li. Ok? Epi tou, fòk nou tyen aske lè ke nou ap fè biznis la ansanm, pou nou kapab siyen yon kontra. Kontra sa ki pral ede nou pou nou kapab respekte mo nou, ok? Pou pi devan tou, si nou ta vle separe, pou nou kapab konnen kòman pou nou rezoud tout bagay. Donk, mezanmi, pa chwazi nenpòt moun pou nou fè biznis ansanm avèk yo. Fòk nou chwazi yo avèk sajès, si toutfwa se sa nou vle. Sizyèm erè ke ou pa dwe fè lè w ap fè biznis, se lè ke ou chwazi vann yon bagay ke ou pa renmen, oubyen ou chwazi envesti nan yon bagay ke ou pa renmen. Nenpòt antreprenè kapab di ou sa, lè ke w ap fè biznis, ou dwe pasyone de sa w ap fè a. Sinon, lè jou nwa yo rive, ou p ap gen kouraj pou leve, pou kontinye fè sa w ap fè a, pou w kapab reyisi ladan l. Donk, pa pèdi tan w nan fè bagay ke w pa renmen, jis paske l alamòd, jis paske w wè lòt moun ap fè l. Donk, envesti w nan yon bagay ke ou pasyone de li, nan yon bagay ki fè w plezi. Se konsa w ap reyisi nan biznis. Gwo erè ke ou pa dwe fè lè w ap fè biznis, se lè biznis ou pa legal. Nan nenpòt peyi ke w ap fè yon biznis, ou dwe chèche konnen kisa leta di sou sa m ap fè a. Kisa leta di, ki règleman yo mete. Si w kòmanse fè yon biznis san ke w pa konnen kisa leta di sou dosye a, lè biznis ou kòmanse mache, biznis ou ka kòmanse ouvè kò l la, w ap fè pwogrè, epi yon bon jou konsa, mesye leta debake, yo fèmen tout bagay, yo sezi tout bagay. Lè sa a, ou pa sèlman pèdi pwodui yo, oubyen ou pa sèlman pèdi kòb, ou pa sèlman pèdi lajan, men tou repitasyon biznis ou an li sòti afekte. Pa bliye m te di ou depi nan kòmansman videyo a, repitasyon biznis ou enpòtan anpil. Donk, degaje w, legalize biznis ou. Se tout ti konsèy sa yo nou te pote pou ou jodi a nan videyo a. Pa bliye, si w gon biznisman ke ou rekonèt, ou gon fanm vanyan ou konnen ki toujou renmen fè biznis, voye videyo sa ba li, pataje li avèk frè w, grann ou, tout moun nèt an jeneral. Si se premye fwa ou vini sou chanèl la, abòne avèk chanèl la. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.